Ayiti! Nou chwazi! Ayiti! Nou chwazi! Ayiti! Nou chwazi! Nou chwazi! Nou pral nan OPC. Paske jij Wilner Morin se yon nèg ki gen pawòl. Jij Wilner Morin se yon moun ki se moun tout bon. Jij Wilner Morin se yon nèg ki konsyan de reyalite sosyopolitik la. Se yon nèg ki chwazi ede popilasyon an. Se yon nèg ki chwazi ede peyi l. Li pa chwazi ede tèt li, men li chwazi ede peyi l. Nou pral nan OPC paske nou pa vle janm gen yon tranzisyon nan peyi a ankò. Nou pral nan OPC pou n ka tounen nan lòd konstitisyonèl. Nou pral nan OPC paske nou chwazi Ayiti. Mèsi. Jodi a, nou menm Inisyativ En Route vers OPC, nou envite laprès pale, ekri, televize, vin filme gwosè inisyativ sa ke nou pran an, pou nou moutre nou menm lajenès, nou pa nan dòmi. Se poutèt sa tou, n ap fè apèl ansanm avèk tout baz, tout katye popilè, lajenès, tout moun ki kwè ke yo pa konplis nan sa k ap pase la, yo pa konplis nan vann ògàn, yo pa konplis nan boule inivèsite, yo pa konplis nan kraze lekòl, yo pa konplis nan kraze lopital. Pou yo vin fè yon fwon komen ansanm avèk nou, pou nou kapab envesti lari an, paske batay la, li pa ka kanpe. Nou pa ka kite enperyalis ap domine nou. Jodi a, nou menm antanke pèp ki te batay, nou te gen Jean Jacques Dessalines ansanm avèk lòt zansèt yo ki te mouri, yo sakrifye vi yo pou nou te kapab genyen bout tè sa. Jodi a la, nou pa di ke nou kapab viv an vaz klo, sa vle di ke nan jewopolitik lan pou n di nou p ap chita avèk lòt peyi. Se pa sa. Men, fòk yo ba nou opòtinite pou n rapatriye la souverènte nasyonal. Nou menm antanke pèp, nou pa ka ap mache tèt atè. Si n ap diskite ansanm avèk yon zanmi, fòk nou ka gade l nan je. E se si nou di entènasyonal la, Akò 3 avril lan, se li ki te mete l la. Souple, n ap mande w avèk bon konprann nou, ONI, OEA, Core Group, vin ranmase moun nou yo, pou m pa di ranble yo. Jodi a, se youn nan pi gwo jou peyi a ka konnen. Depi lè kolon sa yo mete pye sou kou nou, aprè jou nou te fin kalifye pou koup di mond lan, e m ap mande nou aplodi seleksyon nasyonal la pou fè fyète nou. E se sou menm lanse sa, nou ka di se dezyèm jou nou gen kè kontan depi kolon sa yo mete pye sou kou nou. E jodi a, se laprès ki wè l, se pa di n ap di, jodi a nou vin di yo, mèt bò a, nan bò a! Mèt bò a, nan bò a! Jodi a se mèt bò yo ki vin pran bò a. Gen twòp ti akò, akò fò, e nou konnen, e nou konnen. E nou konnen li klè, tout ti akò, tout ti akòkò, tout ti dezakò, se yon fason pou nèg sa yo rejenere tèt yo. Enben nou di yo se byen konte, se byen konte, nou pa t manje pwa.